mache la, nou poko janm kontre ak yon fanm menm non, men. Epi gen fanm nan zòn nan, apa. Pa gen fanm nan vil la, si gen fanm, m ta bon, fanm bon nèg, nèg bouk la, m pa. Adi, konye la, ou bezwen fanm la. Lè m te andeyò, m te gen anpil fanm, nèg. Anpil fanm. Ou te gen anpil fanm? Fanm, m te gen anpil fanm, menm. Adi konn koze a fanm? Oh, anpil. Anpil, lè m ap eksprime m. Adi si gen yon fanm la, ou ka koze avè l? Tonnè krazèt m ap fout koze avè l. E m ap kote w sou do pye la m ap pran avè l. Ah, m ta renmen, m ta renmen wè sa. Nèg nan bouk konn koze a fanm. Ay fè yo blaze w nan vil la. Nèg nan bouk se koze a fanm se chyen m ka ba w telefòn, m ka achte kay pou ou. Ah, bagay sa yo. Andeyò pa konsa. Mwen, e, fanm pa m prezante bagay sa yo. E pawòl ou. Ou gen pawòl pou fanm. M gen pawòl pou fanm. Bon nou menm, bon nou fèt nan bouk, men nou pa konn pale franse. Ah! Sèl bagay depoze sou. Ah non, nèg. So, ok. Son eksperyans ki tou. Pa ka pale. Anba bout vye manbo m te vin mete w nan bouk la. E la, e gen vye blag anba mwen. E pa, e pa, An nou fon ti kanpe la. Ale, pa pwoblèm. Epi yon pase la, m ap. Ok, m vle wè sa. M ap depoze sou nou pou wè. Si w wè, m ap depoze sou moun. Ebyen, an nou swiv. M ap, m ap. Ale, ou di ou te yèn jan. M ap pran. Ban m swiv. Ou te yèn jan, nèg andeyò konn yèn jan. E sa, afè telefòn. M ap gen yon bouka. M ap gen yon bouka. Ok. Swiv pou wè. Pa ka mare, bon la kite telefòn. M ta renmen wè sa. Lè m te jèn jan. M ta renmen wè sa, mesye. Lè m te jèn jan. Èske ou pa gen frè andeyò? M gen de frè, men yo pi jèn jan pase m. Se kote yo m pran lè m wè nèg y ap mache. Ou menm? M pran kote yo, m di, kote m pase, m wè nèg yo konn ap pale stil. M tou fè konsa tou, lè yo gade m, wè fè m, fè m babay. Yo fè m ri la tou, mesye. Fè m babay. Yo fè m distrè nan ri. Yo ti jan. Yo fè m distrè. M soti a yon frè m menm. Li gon jan, li gon jan misye di pou m te mache. Misye di m pou m, lè m ap mache pou m fè ti souke men m konsa. Eh. Nèg nan bouk pa mache konsa. Dayè mouda li. Pa mache konsa. Oh, mwen, vil la kòmanse fòme tou. Bon, si m te ret andeyò, m t ap avèk. Ok, ti bèl kay. M gen m voye pran papa w tou. Chè, si pa m te vini, t ap bon. Papa w ka pi bèf. Chè, bèf li p ap ka vini poutèt bèf. Nèg renmen manje mango. E kann yo, e kann yo. Mango se 50, se 50 riyal. E kann yo, si pa m vini, se pa m k ap moulen kann yo, monchè. Pa ka vini. Se pa kann, monchè. Menm kleren bagay sa yo, se pa. Non, men pa m pa ka vini. Bon, ou ka konbyen, men afè kleren bagay sa yo. E pa fwi pou. Gade kouzen, lè m ap vin, lè m ap vin nan bouk la, m monte yon moto. Lè m monte moto a, m wè peyi ap vire, m wè tout peyi ap vire. Lè m pase men m wè se chofè a, chofè a di mi. Ban m kout pwen. Lè m pase men m wè. W ap touye m, w ap touye m. W ap touye m, monchè. Lè m andeyò chwal, m konn monte, m pa konn monte bagay sa. Kounye a, monte, bay, bay, bay moto a vye tap. Tout tè ap vire, tout tè ap vire. M wè chofè a di mi. Ban m kout pwen jis isi. Mwen peyi ap vire, tout kay, tout kay ap pase pran kay ap kraze ansanm, tout kay ap pase pran kay. Jan moun sa yo fè? Li achte vye konprime pou ale, vye bò kò tout kraze. Mwen m pa t ap ka ret isi. M pa abitye a bagay sa yo. E sa k rele machin nan menm? E lè w monte, ou wè tè a ap chaje la, w pase anba e monte anba. Kounye a w di granm maten met dife nan mouda lapès la. Non, m pa di dife non, se may. Mwen pa non. Ou pa konn machin andeyò, andeyò se balèn. Non, yo kwè gen balèn nan menm andeyò. Ou pa ka ret nan bouk la. Lanpyon. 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 Kòman, kisa, a kisa yo fè? Yo limen lanpyon, yo mete anpil bagay, yo mete gaz, yo limen dife. Kòman gazolin? Gazolin. Gazolin pou mete yon bagay nan gazolin, ou pa konnen kay la pran dife? Ah, m pa konnen, m pa konnen, mwen se fanm. Fè yo dwe fè sa. Tan la, paske lè m tande yo, m pa konn pase yon jou m pa wè yon ti fanm koze. E poze w la, ou gen pou wè youn pase, ou gen pou wè fanm pase la. Bon, isi ap leve pase aprè midi a m pa konprann ki fè ou pa wè ap. M kare mwen. Mwen bezwen wè kote ou pral koze a fanm. M ap ranje mwen, m kare mwen. Pou mwen, pa di w di w konn koze a fanm, kote gen anpil fanm andeyò. Mwen se youn m ap tann la. Si. Gen yon te jèn jan vre wi, si byen konprann. Mwen pit papa m wi. Kòman papa w rele? Papa m rele Chal. Pitit Chal m ye. Men yon. Men te, oh! Mete mete prestans ou pral di nèg la andeyò konn gen anpil fanm nèg lavil pa gen fanm. Kounye a m vle wè nèg andeyò k pral kale nèg lavil. Pral depoze sou li. Kounye a m pral wè nèg andeyò k pral kale nèg lavil. A di mwen m pa gen. Bonswa. Silvouplè, m pale w silvouplè. Zanmi. Se te bèl. Vin jwenn mwen. Waw. Zanmi! Shit. Fòk ou bwòdè konsa. Ou konnen depi w apèn te nan bwè, fò bwòdè mwen nèg yo nan bwè. Kòman w ye menm? Ou bèl wi. Ka fè m kado 2 segonn pou m blage w silvouplè? Fè yo dwe fè sa. Kase pou fanm wi kounye a. Monchè, kalabwa, kalabwa. Si kèlke tan je suis konsa ak twa, ke se ou ma pran, se ke se ou ma dot. Cheri, tonnè krazèt mwen ou pa son grenn ti kran mouda chwal gri. Cheri, di m kèl mwa laverite, cheri. Sa w di la? Gade yon koze. Cheri, di m kèl mwa laverite, cheri, m pa son grenn ti kran mouda chwal gri, cheri. Kisa? Woy, bagay pa ri. M fin bon sou li la. Si kanpe m bon sou li. Ann ale. Si kanpe m bon sou li.